la, se yon batay san fondman. M pral fè Izolan raple nou yon ti bagay li te di. Si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri wi. Si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri wi. Epòk sa, yo te di Ti Youri abolotcho. Nou chonje? Mwen menm, apre di Izolan, kòm yon frè, kòm yon zantray, bagay l ap some moun, retire kò l nan sa. Bon, m ap tann Izolan. Bon, men pi gwo bagay la. Kòm Izolan some Minel pou sa l di a, men Krisla, m ta renmen li voye yon somasyon pou Krisla tou. Ki di l te bay zam a Adly, e m te nan bòd kanpay Jude Celestin alepòk. Bagay la t ap pale nan kanpay. Si w kwè m manti mande Youri Chevry, m pa konn si e verite si l te nan bay zam nan. Men sepandan m ta renmen l fè menm sa l fè pou Minel la, li fè l pou misye tou. Ouswa l pote plent entènasyonal kontre misye. M pa renmen lè y ap fè bagay abi. Moun nan gen twòp bagay peyi. M ap di Izolan, brother resezi w. Resezi w. Minel s on jèn, ou s on jèn, men Izolan desann nivo a. Jere nivo a Izolan. Mwen menm si m t ap pote plent pou valè bagay nèg isi di sou do m. Menm nèg bon akò Montana sa te gen Fritz Jean lè Izolan tap sipòte Fritz Jean. Fritz Jean te di m abolotcho m al pran kòb nan men Jovenel. Jodi a èske moun ka lotra jeneral? Si Jovenel pap bay pwisans, si Jovenel ta bay pwisans Izolan, map di w lis nèg, lis nèg sa yo te sipoze nan prizon. Izolan, genyen Youri Chevry, genyen kòman ti Rika Pierre. Bon, Assad Boissy s on frè. S on frè, apre l te vin koube nan wout. Men Izolan, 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 atis la pa gen pwoblèm avè m non. Men m ap pale Izolan ki te pran lari pou gran nèg yo. Jodi a mwen m ap di nou sa, m swete Izolan resezi l, se sa m ka di. Ti Wi, kòm nou konnen ou te nan bòd, ou te nan bòd Jis Celestin tou. Bay. Ti Youri. Tout moun te konnen. Sa pa ou wè, ou wè Krisla ap pale a bon bè. Bon bè. Izolan te okouran tou? Oh. Men tou, fò yo di tou, fò yo di pandan Izolan te bay zam nan, Adly te chèf sekirite Teyat Nasyonal avèk Yves Penel tou. Yo pa janm pale bagay sa. M vle Krisla tou bay tout verite a wi. Pandan Adly te yon bandi, se pa sèl Izolan ki te bay zam non. Yves Penel te mete chèf sekirite Teyat Nasyonal. M vle Krisla pale bay tout verite yo. Wi l te gen zam, e Izolan ki te bay zam nan. Men bagay Jude. Men tou, kiyès ki te mete chèf sekirite, kiyès ki te al an Frans avè l? Se te Yves Penel, wi, direktè jeneral Teyat Nasyonal, sa fè m mande revokasyon Yves Penel. Yo ta tout, si n ap fè yon bagay, n ap baleye gang yo, baleye gang yo nèt wi. Menm nan leta gen gang a kostim, ikonpri Yves Penel. Ou wè m site non Yves Penel, Yves Penel. Lè Yves Penel direktè sou Mateli ak plis chèf sekirite Teyat Nasyonal, mande nenpòt moun Bisantnè. Jodi a pa nan al wè nan kanpay li te ba yon zam, ann ale nan tout bò a nèt. L al an Frans, tout bagay nèt. Talè.